Sòm 34, vèsè 8. Zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki gen krentif pou li, pou pwoteje yo. Li delivre yo lè yo nan danje. Goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun ki jwenn pwoteksyon anba zèl li. Zanj Senyè a kanpe bò kote tout moun ki genyen krentif pou li. Jodi a mwen vin mande w, èske w gen krentif pou Senyè a? Èske zanj Senyè a li menm li kanpe bò kote w? Paske pawòl la di, zanj Senyè a li menm li kanpe bò kote moun ki genyen krentif pou li. Si w pa gen krentif pou Senyè a, jodi a mwen envite w pou genyen krentif pou Senyè a. Si w ta vle pou Senyè a voye zanj li yo vin kanpe bò kote w, chache genyen krentif pou Bondye. Paske depi w gen krentif pou Bondye, ou mèt konnen Bondye li menm l ap toujou voye zanj li yo pou yo antoure tout kote ou pase. L ap antoure fanmi w, l ap kanpe kote fanmi w, l ap kanpe nan tout sa w ap fè e l ap toujou pwoteje w. Epi vèsè 8 la, 9 la ki di, Goute n a wè jan Senyè a bon. Ala bon sa bon pou moun ki jwenn pwoteksyon anba zèl li. Ala bon sa bon pou moun ki jwenn pwoteksyon anba zèl li. Goute Senyè a n a wè jan li bon. Wi, Senyè a bon. Senyè a bon, li pa gen parèy. Senyè a bon, li pa gen yon lòt ki ap janm bon tankou l. Wi, Senyè a bon. Goute Senyè a, ou menm ki poko goute Senyè a, mwen envite w goute Senyè a, w ap wè jan Senyè a bon. Epi ou menm ki jwenn pwoteksyon anba zèl Bondye, mwen felisite w paske ou fè yon bon chwa. Paske pi bèl chwa, pi bèl privilèj ou te ka fè se lè ou pwoteje anba manto de gras Bondye. Bondye beni w.